Ok, bonjou, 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 bonjou. Kòman nou ye? Kòman nou ye moun Ayiti, moun Ozanti m yo, moun Sent Lusi, moun Antiga, moun Sent Kit, moun Barbad, moun Ladominik yo? Kòman nou ye? Moun Providencial, moun Bahamas, tout moun Ozanti yo, kòman nou ye? Moun Aruba. Monchè, jodi a la mwen jis vin fè yon ti pale tou piti, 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 paske m vrèman bizi, travay yo vrèman kenbe m. Jodi a m vin pale paske gen yon pakèt fo paj k ap fèt pou y ap fè kòmantè anba live mwen, fè kòmantè anba videyo m. Ban m di nou yon bagay. Gade, sa se biwo m. Konprann? Sa e lè m pa nan shop da, sa se biwo mwen, aktivite travay mwen. Mwen ap travay, sa w ap gad dèyè m nan la, se liy ayeryèn yo. Kamera sou liy ayeryèn yo. Liy ayeryèn, avyon k ap vini, avyon k ap soti. Bon, mwen ap travay byen. M ap travay nan yon èpòt, m ap travay pou yon konpayi tou, yon konpayi ayeryèn. E m vwayaje anpil Ozanti, e mwen gen yon biznis ki se shop penti yo, ke m gen plizyè shop penti nan Caribbean nan. Kisa m pral fè pou m ka bezwen 10 goud yon moun? M pa bezwen 10 goud yon moun, ke nou ka viv. Nou gen antrepriz, e nou youn tou, n ap chache mete moun. Gen yon pakèt ti ajans, ti pakèt moun ki ap fè fo paj, paske yo wè nou vle ede moun yo gen viza yo, paske lè w pran yon viza yon moun, yon viza Ozanti, w ap mande yon moun 2000 dola ameriken pou yon viza sèlman Ozanti. Kounye a, moun nan vin jwenn ou kote l ka fasilite, li menm ak pwòp men pa l, a 300, 400 dola, l achte viza a online. Ou deja konnen m ap gen yon pakèt èlmi anfas mwen. Sa m konn sa. Men èlmi an pa ka fè anyen pou nou. Pa bliye, mwen di nou, pa gen yon viza Onti yo la. Menm di, ban m ba nou viza pi fasil yo la Onti. Viza Sent Lusi. Viza Antiga. Viza Sent Kit. Viza Antiga, viza Sent Kit, viza Tòtola. Fasil, fasil sa yo pou gen yo. Viza La Grenad e Sen Vensan. 5 peyi sa yo la, ou bezwen viza, ou jwenn yo rapid. E a yon ti kras monnen ou achte yo online. San w pa bezwen voye kòb ban mwen, san w pa bezwen voye kòb bay entèl, san w pa bezwen al depoze kòb kay entèl, avèk online, sa di ou ka depoze yo nan yon kont bankè. E si w gen Mastercard oubyen w gen Visa card, sa pase fasil. Men poukisa moun yo ap kreye fo paj? Poutèt sa a sèlman, m ap toujou di l. Ayisyen, nou ka vwayaje fasil. Gen anpil peyi Ozanti yo la nou ka ladan yo fasil. Wi, nou ka ladan yo fasil e nou ka jwenn viza yo. Moun ap achte yon biyè nan men yon ajans, w achte yon biyè pou 1800 dola, 1900 dola. Poukisa? Ou ka achte yon biyè 1000 dola, 1020 dola. Fè 20 dola sou yon biyè, l ap bon pou ou, patnè m. Fè 40 dola sou yon biyè, l ap bon pou ou. Rann moun yon sèvis tou, menn. Fè moun nan fè link biyè rezèvasyon an pou li, e fè l fè depo a pou ou sou yon kont elektwonik, menn. L ap pran, l ap bon pou ou, menn. Konprann? Sitou m toujou di nou, nimewo telefòn mwen an la pou l ede nou. M gen 2 liy. M gen yon liy Massachusetts ki se liy USA a. Mwen gen yon lòt liy Grenad ki se an piblik e m gen yon lòt liy prive. Matinik, Gwadloup, Sen Maten, Sen Toma, zòn sa yo, depi w antre Ozanti m di w la, w ap gen aksè pou w antre nan tout. Lib, lib e libè. W ap gen aksè pou peye yon yatch al ladan yo. Gad paj mwen an pou wè. Gad paj mwen an pou wè m gen kwazè. M gen kwazè, e pa pou mwen kwazè a ye, men m gen aksè a touris la.